hello, bonjou, se Bella Wendy Amoney ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Videyo jodi an, de kisa nou vin pale w, vyann sale. Gen kote yo rele l vyann sale, gen kote yo rele l vyann kochon. Vyann m ap pale w de li an, se vyann tankou la lè moun ap fè yon sòs pwa, li ka achte 15 goud, 25 goud vyann kochon. Sa depan de pri yo bay. Kounye a lè m te Ayiti, yo te konn bay 10 goud vyann kochon, 1 dola vyann kochon. Epi w lage l nan vyann sale. Gen moun ki rele l vyann kochon epi w lage l nan pwa. Vrèman bon, sitou lè w ap toufe bon pwa kongo vèt. Waw, timoun, sant lan vrèman santi bon lè w mete l. Epi lè w ap fè yon bon legim, sòs kalalou, lè w ap kwit lalo, ou mete vyann sale. Ou di mwens vyann kochon, jan yo rele l la, lakay ou, nan legim sa oubyen nan kalalou sa oubyen lalo sa, se sa nèt, sant lan vrèman bon. Dèfwa gen moun nan ki pa menm gen vyann, li achte yon ti vyann kochon oubyen yon ti vyann sale, epi li fè sòs sa vrèman bon. Li fè legim nan vrèman bon. Gen andwi tou, gen kwenn, se pati de bagay sa yo m ap vin pale w. Mwen gen yon ti vyann bèf, mwen kite l fè yon bon tan rasi nan frijidè, m pa mete l anlè, mwen te mete l anba. Li gen kenenpòt 8 jou anba frijidè a kote ki pa twò glase an. Se sa k fè nou wè l vin koulè sa. M te kòmanse koupe l, mwen di ban m fè yon ti videyo jis pou m ka moutre nou. Tankou gen moun ki konn gen yon vyann lakay li ki vin pa fre ankò, epi li jete l. Ebyen, apati de videyo sa, si w renmen vyann sale, ou p ap jete l ankò. Kounye a w pral prepare l. Ok, m te kòmanse koupe yo, mwen di nou sa deja, epi m jis fè ti videyo a pou nou. Ok, kisa w ap fè? W ap koupe vyann ou. Ou pa koupe yo gwo moso, ou koupe yo mezi tankou la mezi moso w ap bezwen, tankou jan w ap bezwen, si w ap lage yon de moso nan pwa, oubyen nan legim, oubyen nan sòs kalalou, oubyen lalo ke w ap fè an. Kòm tou e pa tout moun ki konn lalo, gen anpil moun Latibonit, m panse nou moun Latibonit, nou konn sa k rele lalo a byen, tankou gen moun lòt zòn ki pa konnen l, ki konnen l antanke fèy, tankou zèb, bagay sa yo, men nou menm fanm Latibonit, nou konn sa k rele lalo. Ok, lè w fin koupe l, guys, men la a mwen fin koupe l. Mwen koupe yo ti moso, ti moso, epi kounye a mwen pral mete yo nan yon bòl. La, m mete yo nan yon bòl. Epi mwen pral ajoute yon kantite sèl ladan l. Nou wè, guys, mete yon bon kou sèl ladan l. Lè w fin mete kantite sèl sa ladan l, ou vire l. Men se nan yon bòl ki gen tèt, yon bagay a tèt pou mete l. Pa panse lè w pral mete l nan manje, guys, li pral sale, non. Ou wè tout sèl sa pral antre ladan l, li p ap sale manje w. Pa mete l nan pwa san ke pwa pa kwit. E lè pwa kwit, tankou la pwa vrèman kwit, li byen lage, e lè sa, ou pral mete l kounye a nan manje. Men m poko fin avè l non, guys. Ok, lè m fin ajoute sèl, kounye a sa m pral fè, m pral ajoute yon ti vinèg, oubyen si w gen sitwon, oubyen zoranj si, ou ajoute. Mwen menm se konsa mwen fè l. Tout moun fè afè pa yo nan fason yo, ok? Si w gen sitwon, ajoute sitwon, oubyen zoranj si, oubyen vinèg, èvè sa w genyen. Ok? La, guys, mwen pral kouvri l pou m kite l fè yon 8 jou. Aprè 8 jou, m ap fin fè videyo an. M ap kite l fè yon 8 jou, m p ap menm mete l nan frijidè. Si w vle, w ka mete l anba nèt nan frijidè kote m te di w mwen mete l deja ki pa friz twòp la. Men malgre sa, l ap fre kanmenm. Men si w vle, w ka kite l atè. Epi w bouche l, ou kite l la pou l fè yon 8 jou. Epi aprè 8 jou an, m a pral di nou kisa m pral fè avè l. Ok, timoun, la, kounye a mwen pral dekouvri vyann sale a. Ok, mwen pral dekouvri l. Li gen 8 jou. Hoo! Timoun, nou santi, li pa gen vye sant. Mwen te ajoute kèk moso vyann kochon ladan l aprè, e sa k fè nou wè vyann kochon an li menm li pa blanch twòp. Men ofir-a-mezi lè l pral nan epis, m panse l ap bon, ok. Li gen 8 jou la, men vyann kochon an pa gen 8 jou non, e vyann bèf la ki gen 8 jou. Nou ka wè sa, li gentan vyann sale, malgre l poko tranpe, li pa gen kenn sant. Se sa k fè m te mete. E pou rezon sa ki fè m te mete vinèg lan ladan l, ok. Kounye a la m pral jete vinèg lan pou m ka episre vyann sale a. Ok timoun, mwen gentan jete dlo vinèg lan ki te ladan l lan. Nou ka wè vyann nan byen sale. E sof ke vyann kochon an m te vin mete aprè. Paske m pa t panse ke m t ap fè vyann kochon. M pa t ap met vyann kochon. Li te glase. E paske sèl vyann bèf la m te mete anba jis pou m te ka fè vyann sale a. Mwen pa t panse pou m te mete vyann kochon. Kounye a mwen mele yo ansanm. Ok, kounye a, ou pa lave l non guys. Ou fin bay sèl lan, kite l fè 8 jou, ou pa lave l. Kounye a nou pral bay epis. Timoun, si w pa mete bagay la ladan l, li ka gen move sant. Ou mete yon bon kou epis timoun. Lè fini ou marine l. Si w vle ou ka bagay li a men w, si w vle ou bagay li avèk yon kiyè, sa depan de ou menm. Fason w renmen bagay vyann ou. Timoun, vyann sale sa lè w lage l nan yon sòs pwa. Lè pwa kuit wi souple. Lè pwa kuit pou sòs pwa epi w lage l ladan l. Mwen pa gen, mwen pa konn kote yo vann bagay trip, bagay pou m ta fè andwi. E sa k fè m pa ka di nou m ap fè andwi pou nou. Ok. Kwenn tou, mwen pa konn kote k vann bagay tankou vyann grès, tankou gwo moso kochon yo. Ki fè m pa ka di m ap fè kwenn pou nou. Apre sa, e sèl ti vyann sale a m ka ofri nou pou m fè pou nou. M pa gen lòt ankò. Timoun vrèman santi bon. Ou jis mete l la, chak w ap fè sòs pwa, ou ka lage yon mòso, w ap fè lalo. Yon mòso, sa depan de ou menm, ou lage kantite w vle. Epi, w ap fè lalo, ou ka mete anba lalo, byen konsome, anba kalalou, legim, berejèn, militon, bagay sa yo kapab, ok. Men ni vrèman yon bèl vyann. Yon bon vyann sale, guys. La, mwen te gen yon lwil. Mwen pral vide l ladan. Paske fò mete lwil ladan, guys. Pa bliye moun ki gen chanèl pa w, kite yon kòmantè pou mwen anba videyo sa. Epi m ap abòne ansanm avè w back. Konsa nou va rive paske bagay la se youn ede lòt. Ok guys, nou ka wè la yon bèl vyann sale. Vrèman santi bon timoun. Sou chanèl sa n ap jwenn anpil bagay. M pa kache di nou n ap jwenn anpil bagay. Pa ezite abòne, fè fanmi w abòne, pataje l, kòmante, like, pataje l pou plis moun ka wè l. Timoun li vrèman bon. Konn tande bon, li bon anpil, anpil. Ok, n ap jwenn anpil bagay, pa neglije abòne. Waw, vyann sale m bèl timoun. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.